Bondye beni nou. Pou tout sa Bondye fè pou nou, nou ta renmen beni non l nan yon chan. Pafwa m rete byen trankil, pran tan m pou m kontanple gras ou. M vle pa janm regrèt nan vi m, dèske w te chwazi m pou m suiv ou. Pa t fè anyen nan vi m pou m jis, se gras ak pozisyon m nan Kris. M ap di w mèsi pou sakrifis ke w te fin konsanti. Pa gen tankou w Senyè Jezi, tout sa w fè se defi pou tout lòt yo. Lanati pwouve l, lavi m konfime l. Pa janm manke souf pou menm yon segonn. Pi wo w pase, w se ou k Bondye. M pa ka pa kreye tout louwanj pou ou. Kè mwen ak mwen n ap met ansanm pou n chante. Pou m di, ou pa gen rival. Dezi kè m se pou m sèvi w, san m pa janm konpwomèt gras ou. M vle pase tout vi m, Jezi, ap chante lwanj ou toulèjou. Ede m pou m pa kanpe nan wout, pou m pa abize pasyans ou. M ap adore w san pran souf. Ou merite sa vre. Pa gen tankou w, Senyè Jezi. Tout sa w fè se defi pou tout lòt yo. Lanati pwouve l, lavi m konfime l. Pa janm manke souf pou menm yon segonn. Pi wo w pase, se ou k Bondye. Mwen pa ka pa kreye tout louwanj pou ou. Kè mwen ak mwen, n ap met ansanm pou n chante. Pou m di, ou pa gen rival. Pa gen tankou w, Senyè Jezi. Tout sa w fè se defi pou tout lòt yo. Lanati pwouve l, lavi m konfime l. Pa janm manke souf pou menm yon segonn. Pi wo w pase, se ou k Bondye. Mwen pa ka pa kreye tout louwanj pou ou. Kè mwen ak mwen, n ap met ansanm pou chante. Pou m di, ou pa gen rival. Pa gen tankou w, Senyè Jezi. Tout sa w fè se defi pou tout lòt yo. Lanati pwouve l, lavi m konfime l. Pa janm manke souf pou menm yon segonn. Pi wo w pase, se ou k Bondye. Mwen pa ka pa kreye tout louwanj pou ou. Kè mwen ak mwen, n ap met ansanm pou chante. Pou n di, ou pa gen rival. Gloria a Dios. Que el Señor le bendiga, iglesia. Que el Señor le bendiga más. Para mí es un honor, una bendición poder estar aquí en la casa del Señor. Esta canción que voy a cantar es una canción que para mí sirve como una oración. Chan sa di, mo yo di, Senyè, si ou wè ke lide monte nan tèt mwen kote m ap panse pou m eseye swiv chemen lavi san ke m pa gen ou prezan, ou mèt pa kite m kontinye. Pito m kanpe, pito m rete kote m ye a, olye m ap swiv chemen lavi san ke ou menm pa avè m. Y yo creo que es una oración que todos debemos hacer porque no hay forma, no hay forma de vivir esta vida si no es con la guía del Espíritu Santo de Dios, como nos dice Moisés. alabamos, Señor. Te bendecimos, Padre, tú eres bueno. Tú eres bueno, Señor, y para siempre es tu misericordia. Y que este sea el deseo de nuestros corazones. Que esta sea la oración y la petición de nuestro ser. Que ese sea el deseo de nuestros corazones y la petición que le demos siempre al Señor. Que sea como una conversación, una oración que le damos a Dios. Si algún día llegué a pensar que sin ti yo podría estar, si tu presencia de mí alejé, con las decisiones erróneas que tomé, no me dejes avanzar. No me lleves a ningún lugar. Si sientes que mi fuego apagó, que mi orgullo de ti me separó, llévame al primer amor. Donde estamos tú y yo. Me desgarra saber que contristado al amado, me desgarra saber que de mí lo he alejado. ¿Por qué? Yo lo amo demasiado. Si sientes que mi fuego apagó, que mi orgullo de ti me separó, llévame al primer amor, donde estamos tú y yo. Me desgarra saber que contristado al amado, me desgarra saber que de mí lo he alejado, porque yo lo amo demasiado. Me desgarra saber que contristado al amado, me desgarra saber que de mí lo he alejado, porque yo lo amo demasiado. Oh, llévame al primer amor, donde todo comenzó, donde estamos tú y yo. Oh, llévame al primer amor, donde todo comenzó, donde estamos tú y yo. Oh, llévame al primer amor, donde todo comenzó, donde estamos tú y yo. Oh, llévame al primer amor, donde todo comenzó, donde estamos tú y yo. Me. tande a. Beni non Bondye pou chak moun ki te chante pou li aswè a. Se moman nou pral loure avèk ofrann ou te pote lakay Seyè a pou li. E nou pral loure nan fèt kreyòl Réveillons-nous ki di pou ki moun palè kristal sa. Alòs otè sa sanble ap dekri paske nou konnen lè Jezi te lè kontra Jezi ta pral fini sou tè a, li te di konsa, m prale, m pral prepare yon plas pou nou. Si se pa t vre, m pa t ap di nou sa. Alòs, otè sa sanble ap eseye dekri kòman plas sa ye. Men an reyalite, nou p ap ka fin dekri l nèt. Lè nou rive, n a wè. Konbyen moun k ap batay pou rive? Amèn. Pou ki moun palè kristal sa? Pou ki moun palè kristal sa? Se pou mwen ak Jezi Kri. Pou ki moun fotèy an nò yo? Se pou mwen ak rachte. Pou ki moun, pou ki moun palè? Oh, se pou mwen, se pou mwen ak Jezi. Pou ki moun, pou ki moun, pou ki moun fotèy an? Oh, se pou mwen, se pou mwen ak rachte. Oh wi, se yon bèl palè, se yon bèl palè. Avèk anpil chè, pou tout moun, pou tout moun ki vle ale avèk Senyè. Jerizalèm, Jerizalèm nan bèl, li pi bèl, li pi bèl pase. Yes, oh. Li soti, li soti kote bon. Oh, e li gen, e li gen tout glwa. Oh wi, se yon bèl palè, se yon bèl palè. Avèk pou tout moun, pou tout moun. Oh, avèk Senyè. Pa bezwen, pa bezwen solèy ak pou klere, pou klere nou jou. Men laglwa Bondye, men laglwa Bondye va briye. Ekla li, ekla li va yon flanbo. Se yon bèl palè, se yon bèl palè. Avèk anpil chè, pou tout moun, pou tout moun ki vle ale avèk Senyè. P ap gen krent, p ap gen krent, doulè ak touman, ni lanmò, ni lanmò, ni mal. Medizans, medizans, kout lang pa. Se lajwa, se lajwa, lanmou. Wi, se yon bèl palè, se yon bèl palè. Avèk anpil chè, oh, pou tout moun, pou tout moun ki vle ale avèk Senyè Jezi. Ala yon bèl jou, ala yon bèl jou sa. Lè twonpèt, lè twonpèt la. Pou tout mò an Kris, pou tout mò an Kris yo. Pou y al rankontre, pou y al rankontre. Ala yon bèl jou, ala yon bèl jou sa. Lè twonpèt, lè twonpèt la va. Pou tout mò an Kris, pou tout mò an Kris yo. Pou y al rankontre, pou y al rankontre. Oh wi, se yon bèl palè, se yon bèl palè. Avèk anpil chè. Oh, pou tout moun, pou tout moun ki vle avèk Senyè, avèk. Wi, se yon bèl palè, se yon bèl palè. pawòl ou. Menm jan salmis la di, la parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. San pawòl ou, Seyè, nou p ap ka avanse. San pawòl, nou pa gen konesans wout la. N ap mande w vrèman, sèvant ou ki va pase, ou va vrèman mete pawòl ou nan bouch li, se pa li menm. Paske se lè se ou menm k ap pale, lavi ap chanje, lavi ap transfòme. Enben, nou kwè aswè a, gen lavi k ap chanje, gen lavi k ap transfòme, gen lavi k ap renouvle, piske ou pral enspire pawòl ou nan sèvant ou, Seyè, pou kapab beni pèp ou aswè a. Konsa mwen priye w, Pè, dezabiye li lachè e lesan, pou kapab abiye li avèk wòb Sentespri lapè. Mwen priye w konsa o non de Jezi. Amèn. Avèk nou, sè Rebecca, ki ap pote pawòl pou nou aswè a. Frape men w, legliz, pou akeyi prezans Bondye nan lavi nou. Alelouya, nou kriye béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. Anvan nou kòmanse, m ta renmen antone yon kantik ke frè Mardochée t ap antone talè a ki di, Mwen te deside pou m suiv le Seigneur, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La cruz está ante mí, el mundo atrás quedó. La cruz está ante mí, el mundo atrás quedó. La cruz está ante mí, el mundo atrás quedó. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Ankò yon fwa, aswè a, nou gen privilèj pou n kapab lakay Senyè nou an, lakay Papa nou, lakay zanmi nou. E menm jan nou t ap chante ke nou deside pou nou suiv Jezi. Si nou menm nou kapab deside pou nou suiv Jezi, se paske li menm li te pran yon desizyon avan nou. Li te pran yon desizyon avan nou, e desizyon sa, se te lanmou li te gen pou nou menm, e gras a lanmou sa, li te voye pitit li, e pitit sa ki se Jezi, te vin mouri pou nou menm, e pèmèt ke kounye a nou kapab chante ke nou deside pou nou suiv Jezi sa. E Jezi sa, li se yon bon bèje nan lavi nou. Li se yon bon bèje pou nou menm. Pou sa, n ap li nan Sòm 23 ansanm avèk mwen. Nan Sòm 23, se yon sòm ke majorite nan nou menm, antanke kretyen, nou konnen, ki di, Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè kè m, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs, li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske Senyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè m kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan zye tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen kontan, w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete pou tout tan. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan. M ta renmen pataje yon eksperyans ke m te genyen yon fwa. Sa ka petèt gen yon 1 an ou 2 zan pase. Epi, pandan ke m abitye pran moto pou m vin travay, epi m t ap evanjelize yon chofè moto. Epi lè m di l, èske w konn, pandan m ap pale, n ap pale, epi m di l, èske menm yon fwa nan vi w, ou tande pale de Jezi? Kounye a, li di m wi, men epi m mande l, èske w konnen kiyès Jezi ye? Li di m non. Lè l di m non, mwen menm antanke kretyèn que je suis, mwen menm ki konn levanjil, m ta sipoze gon repons ki tou prè pou m ba li. Men lè l di m li pa konnen, sa fè on chòk nan tèt mwen. Lè l di m li pa konnen, li fè on chòk, kòmsi m vin pa jwenn on repons pou m ba li. M vin pa jwenn on repons pou m ba li antanke yon moun ki leve anndan legliz, ki konn tout bagay e ki nòmalman konn kiyès ki Bondye, konn kiyès ki Jezi. Men nan moman an, m pa jwenn repons sa pou m ba li. Epi, apre sa, m rive, epi m kwè sèlman sa ke m te di l, m te di l ke Bondye renmen w. Men apre sa, mwen menm, nan tèt pa m, m di, si mwen menm, ki deja anndan an, m pa ka vrèman di l, eksplike l kiyès Jezi sa m ap preche a ye, kòman m kapab vrèman fè sa ke Bondye rele m fè, kòman mwen menm m kapab viv vrèman. Epi, pandan m ap medite sou Sòm 23, epi m rann mwen kont, ou te ka sèlman di l tout sa ke ou menm ou jwenn nan sòm sa ke ou menm ou toujou ap aprann, sòm sa ke nou toujou ap resite, sòm sa ke nou tout anndan legliz depi lè nou piti, nou grandi, nou jwenn, epi n ap repete tout pawòl sa yo. Kote ke sòm sa li rezime, petèt nou kapab di ke l rezime levanjil an swa, e sa ke Jezi li reprezante nan lavi nou, e sa ke Bondye li reprezante nan lavi nou. Kote ke nou wè ke sòm sa, se yon sòm ki ekri pa David, kote ke li t ap fui wa Absalon, epi li rive nan yon moman kote ke li ekri sòm sa, apati de eksperyans ke li menm li te deja genyen antanke bèje, epi li ap konte nou selon eksperyans, paske nòmalman li toujou pi fasil pou yon moun eksplike yon bagay de yon eksperyans ke ou menm ou te deja fè. Epi li t ap eksplike kisa Senyè a li menm li ye nan lavi li. Epi li t ap di, Senyè a se gadò mwen, se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. An fransè nou genyen li ke se L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Mwen genyen kat pwen la ke nan pati sa ki di, je ne manquerai de rien. Mwen p ap manke anyen. Se yon bagay ke n repete anpil antanke kretyen, men nan lavi nou m ka di, èske vrèman n pa manke anyen? Èske nan jounen chak jou nou, nou ka wè n pa manke anyen? Èske pwoblèm yo pa vini? Èske pa gen tout bagay sa yo? Epi, nan sa ke m t ap medite, m t ap panse ke petèt David te vle fè nou sonje, fè nou konnen ke Bondye te vle fè nou konnen atravè sèvitè li, David, ke se te yon deklarasyon ke l t ap fè, ke Sentespri te, Bondye te revele li, ke nou sipoze pran antanke leson ke lefè ke nou konnen, menm jan ke David nan moman sa a, li te gen yon wa ki t ap kouri dèyè l e kache l t ap kache. Li t ap di ke m p ap manke anyen. Nan sitiyasyon ke l te ye a, li te ka di, Senyè, la, nan moman m ye la, m pa gen lòt wout ankò pou m pase. Men kisa l te deside di, se mwen p ap manke anyen. Se menm si m ap fui, m konnen ke w la ansanm avèk mwen, ke w ap demere ansanm avèk mwen. Mwen kapab eseye imajine sa tankou kote ke nan vi nou, jounen jodi a, nou kapab di, nou kapab mete sa nan sans ke nou p ap manke repo nan lavi nou. M sonje ke an janvye, nou t ap swiv yon konferans nan legliz lan, epi yo t ap pale de repo, ke anpil fwa antanke kretyen, nou menm, nou pa vrèman konnen kòman pou nou konprann e mete li an pratik nan lavi nou. Paske lè tout kouran lavi nou, tout woutin nou yo, nou kite nou ale avèk yo menm, e lespri nou toujou chaje. Nou toujou gen pwoblèm, nou toujou ap plenyen, nou toujou gen tout sòt de difikilte nan panse nou. Men lè David ap di ke li p ap manke anyen, se ke l ap rann li kont ke Jezi sa, bueno, nan moman sa, m ap pran l antanke egzanp Jezi ki vini nan Nouvo Testaman, kote ke nou vin rann nou kont ke Jezi sa, li vin reprezante bèje sa, ke nan Sòm 23, ke David t ap pale, kote ke l t ap pale de Jewova, ki se Dye Papa a. La, Jezi potko vini, men mwen m ap entèprete l tankou Jezi sa ke mwen menm mwen pa t gen mwayen pou m te prezante l avèk mesye sa. M te ka sèlman di li ke Jezi sa, se Jezi sa ki ka ba w repo. lè w genyen tout difikilte yo. Se Jezi sa a ki ka ba w repo lè tout panse sa yo, tout difikilte, tout pwoblèm sa yo ke w ap rankontre nan lavi an. Se Jezi sa a ke m ap prezante w kounye a. Se li menm ki gen solisyon tout lòt bagay ou wè ki ap prezante devan w yo. Epi, pandan ke m t ap reflechi, m t ap di tou, petèt ke m te kapab di l, Jezi sa a, se li menm ki ap ba w oryantasyon. Oryantasyon nan tout sa ke w bezwen nan lavi w. E se mesaj sa ke m gen pou nou aswè a tou. Ke Jezi sa a, se li menm ki se bèje nou an, ki pèmèt ke nou p ap manke anyen, e nan pa manke anyen sa a, vini repo sa a, lapè sa a. Gen yon chante ki di, mwen gen lapè, menm si m nan mitan tout kawo yo, tout dezòd yo, mwen menm mwen gen lapè. E pawòl Bondye di ke Bondye li menm li ap ba nou lapè ki sipase tout konpreyansyon lèzòm, ki difisil anpil fwa pou nou menm pou nou kwè antanke lòm. Lè pwoblèm nan vini, premyè reyaksyon ke nou genyen, se petèt chèche solisyon avèk pwòp tèt pa nou, oubyen bay tèt nou pwoblèm akoz pwoblèm nan. Men Jezi li menm, kisa ke li toujou fè nou sonje, se ke li menm li se Bondye chalòm ki bay lapè a. E li se moun ki bay lapè a, pe enpòt sitiyasyon an, pe enpòt sikonstans, li menm pou li bay lapè. Anpil fwa li parèt menm ensanse, gen de moun ki ka petèt di ke kòman w fè ou menm ou ka gen reyaksyon sa si w pase tout sa yo nan lavi w. Repons lan se, m gen sila k gen repons lan. M gen sila ki se Bondye a avèk mwen. Li pwomèt mwen ke l avèk mwen. Poukisa pou m oblije enkyete m? M pa mèt tèt mwen. M pa t di, m pa t deside pou m te vin sou tè a. Li te nan plan pafè l pou l te voye m sou tè a. M ap sèlman rete atache, rete konekte avèk li. Epi pè sa mwen menm, m ap kapab eksperimante l antanke pitit li. Epi, m t ap medite kote ke li di, w ap gide m, w ap dirije m kote zèb yo pi bèl, se la w fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Bèje a, nou kapab pran l, nòmalman, nou konnen ke bèje a, li menm li la pou li gide mouton yo. Pou li, si yo menm, si patiraj lan li egare, pou li menm pou li aranje li, pou li mete yo nan direksyon ki kòrèk lan. Se li menm ki konnen pou li pran swen yo. Epi, kote ke literalman nou pran l tankou yon imaj yon bèje ki ap dirije dè mouton, men nou menm nou konnen ke Jezi se te bèje ki te vin mouri pou nou menm ki se mouton ki te egare. Epi li menm li dispoze pou l ban nou menm oryantasyon sa a, ke yon senp bèje ke David te ye alepòk, yon senp bèje kote ke l t ap dirije ti mouton ki te bèt yo, men Jezi li menm, li dispoze pou li ban nou menm direksyon sa a. E direksyon sa a, se pa lè nou te egare sèlman, lè l te vin pran nou pou l mete nou sou dwa chemen an, paske nou deja sou dwa chemen an deja. Men direksyon, oryantasyon ke l ap ban nou chak jou nan lavi nou. Paske li dispoze, m kwè nou toujou chante ke mizèrikòd ak gras li renouvle chak maten. E se pa sèlman mizèrikòd ak gras li ki renouvle chak maten, pawòl li renouvle chak maten nan lavi nou. E pawòl sa, anpil fwa nou panse ke se sèlman pawòl ke nou jwenn nan Bib la, ki se pawòl revele de Bondye, men pawòl Bondye nan lavi nou, sa ke li menm li ap di nou pèsonèlman nan relasyon ke nou menm nou gen avèk li, direksyon pou tout sa ke n ap gen pou nou fè, tout desizyon ke n ap gen pou nou pran, li menm li gen oryantasyon sa. Anpil fwa nou gen tandans, lè n ap pran yon desizyon, nou sèlman pran l al kòmsi avèk pwòp tèt pa nou, san ke nou pa rann nou kont ke n gen yon liy n ap swiv, ke n gen yon moun ki te voye nou e ke nou sipoze swiv plan sa ke li menm li te trase a. Pou nou pa mache nan plan ke nou menm nou ap eseye trase pou tèt pa nou. Fò nou toujou dispoze nou pou n kapab toujou tann oryantasyon sa de li menm. Pozisyone nou nan yon kote pou n kapab toujou kapab jwenn nouvo lamàn sa, menm jan pèp Izrayèl te jwenn li nan yo te nan dezè a, chak maten li te disponib pou yo menm, men yo menm yo te genyen pou yo t ale kote ke li t ap disponib lan. Epi, nou kapab di tou ke nou p ap manke pwoteksyon lè nou, Jezi sa ki se bèje nou an, Bondye sa ki se bèje nou an, lè nou li ke nou p ap manke anyen, nou kapab konfyan ke nou p ap manke pwoteksyon. Paske wòl yon bèje tou, menm jan ke nou t ap di li, se te pou l te pwoteje mouton li yo. E menm jan David, li t ap eseye mete l nan fason literal, petèt pou petèt moun te kapab konprann pi fasil. E se sa ke Bondye li reprezante nan lavi nou, se sa ke Jezi li reprezante nan lavi nou, ke nou pa manke pwoteksyon, paske li menm li la pou li toujou ansanm avèk nou. E nan menm pasaj sa, li di tou, w ap toujou la, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m, w ap toujou ansanm avèk mwen. Epi, mwen t ap panse ke Jezi, lè li te vini, li te di nou ke m ap ansanm avèk nou chak jou, jiskaske mwen menm, mwen va tounen vin dèyè nou. Se yon bagay ke nou panse ke anpil fwa, nou sèlman jis di, ok, Jezi la avèk mwen, men m ap bay tèt mwen pwoblèm lè m gen pwoblèm. Jezi la avèk mwen, men si m gen yon desizyon pou m pran, mwen sèlman jis pran l san m pa konsidere ke Jezi sa a ki la ansanm avèk mwen an gen yon mo pou li di ladan li. E nou kapab di tou ke nou kapab konsidere ke e konfyan ke nou p ap manke manje, nou p ap manke nouriti pou nou manje. Antanke pèp, e yon pèp ki, malerezman, se yon pèp ki pòv, ke Ayisyen ye, anpil fwa, premyè preyokipasyon an se manje. Manje ke yo gen pou yo manje chak jou, manje pou yo mete sou tab yo chak jou. Men la, Jezi, e David fè nou konnen ke Jezi sa ki se yon Jewova, ki se Bondye, ki se bèje li, asire l ke tout bagay ke li ap gen bezwen deja prepare. Antanke mouton, bèje a asire l ke tout sa ke ou menm w ap bezwen deja prepare. Sèlman sa ke ou menm ou gen pou fè antanke mouton, se rete anba direksyon bèje a. Se swiv pa bèje a li menm li ap swiv. Paske lè nou menm antanke mouton nou eseye pran direksyon pa nou, nou kite wout ke bèje an li menm li t ap ban nou, se lè sa ankò nou vin egare. Men li menm, nan amou enfini l, nan gras enfini l, li toujou dispoze pou li remete nou sou dwa chemen sa. Kounye a, kisa ke m t ap panse, se ke menm reyaksyon sa ke m te genyen avèk mesye sa, lè li te di m li pa konnen kiyès ki Jezi an. Epi, mwen rann mwen kont ke m te ka sèlman di l ke li se bèje w. E aswè a, sa se mesaj mwen pou nou tou, ke Jezi se bèje nou. Jezi se gadò nou. Kounye a, Jezi li menm li se gadò nou, men èske nou menm nou konsidere l tankou gadò nou? Pwoblèm nan se la l konn vin poze. Jezi li menm, li toujou dispoze pou li ban nou tout sa ke nou liste la nan Sòm 23. Men èske nou menm nou dispoze resevwa yo? Èske lavi nou chak jou dispoze resevwa vrèman tout pwomès sa yo ke Jezi li menm li genyen pou nou, ke l ap ban nou repo, ke l ap ban nou oryantasyon, ke l ap ban nou pwoteksyon e ke nou p ap manke anyen an? Èske lavi nou dispoze resevwa yo? Paske anpil fwa nou chante l, nou li l, men vrèman lavi nou pa demontre l, paske premye sitiyasyon k parèt devan nou, nou, premye reyaksyon nou se bay tèt nou pwoblèm. E aswè sa a, m sèlman vin raple nou pou nou menm pou n kapab sonje ke Jezi, li se bèje nou. Jezi, li se yon bon zanmi. Jezi, li te vin reprezante nou, te vin revele avèk nou menm imaj Papa a, Bondye nou an, Kreyatè nou an. E poukisa nou kapab di ke Bondye li menm li fè tout sa? Poukisa Bondye li dispoze ban nou tout bagay sa yo? Si nou menm nou se de senp pechè, si nou menm, kisa n ka fè pou n te kapab jwi avèk pwòp fòs pa nou tout sa Bondye li genyen pou nou menm? Anyen. Men Bondye li menm, nan gras enfini l, poutèt lanmou l, e paske li vle glwa li manifeste sou tè a, menm jan l ye nan syèl la. Se poutèt sa li vle ke n kapab jwi lavi an abondans sa. Se pa sèlman lavi ke li ap ban nou, ki se lavi etènèl, men lavi an abondans ke li bay sou tè a. Li vle nou antanke pitit li pou n kapab viv li. Pou si nou gen yon sitiyasyon pou nou raple nou ke m pa gen dwa bay tèt mwen pwoblèm, paske Bondye m nan se yon Bondye ki kapab. Bondye m nan se yon Bondye ki rele m pou m mache kwè ke se li menm ki ap gide m, ke tout sa m ap fè se pa avèk fòs pa m ke m ap fè l, men se avèk fòs Sentespri a ki ap viv nan mwen. Paske Jezi te di ke l ap kite yon moun ansanm avè m. Si m gen yon moun k ap mache ansanm avè m ki ap gide m, kisa m gen pou m pè? Si gen yon timoun k ap mache, manman l ansanm avèk li, manman l di l ann ale, l ap mache. Timoun sa ka pale avèk nenpòt moun, li di manman m avè mwen, m pa gen dwa pou m pè anyen. Si l ap mache, l ap travèse yon lari, li konnen ke manman l avè l, ke machin pa gen dwa frape l, paske manman l la. Ke fòk li manje jodi a, paske l konnen l gon paran. Fòk li met rad sou li paske li gon paran k responsab pou li. Fòk l al lekòl paske l gon paran k responsab pou li. On paran ki te pran desizyon nan tèt pa l, ti di konsa, sa se pitit mwen. Tout responsabilite lavi l depann de mwen. Pe enpòt sa timoun sa ta fè, pe enpòt si l ta elwanye l de mwen, deja mwen menm mwen dispoze pou m bay lavi m pou li, ke se sa Bondye li menm li te fè, ke li te bay Jezi pou nou menm. Epi mwen menm mwen dispoze pou m reponn avèk tout bezwen l e tout nesesite l. Anpil fwa nou panse lè nou menm nou fè yon bagay, yon bagay ki petèt kontrè a sa ke Bondye ap di nou nan yon moman, nou panse ke Bondye li menm li tou abandone nou alenstan. Se yon erè ke nou genyen paske Bondye li menm li se yon Dye de konpasyon. Li lent a la colère et riche en bonté. Li toujou dispoze, bra l toujou louvri pou li reprann nou. Men nou sipoze toujou dispoze tou lè li ap rele nou pou nou ale jwenn li. Aswè a, mesaj ke m panse ke pou nou kapab benefisye tout pwomès sa yo ke nou jwenn nan Sòm 23, ki se pwomès ke Jezi li menm li bay antanke bèje nou, antanke papa nou, antanke sila ki ap gide nou, antanke zanmi nou, pou nou kapab jwenn yo e kapab vrèman viv nan yo menm, se pou nou antre nan relasyon sa ke li te vin etabli pou nou menm nan. Relasyon sa ansanm avèk li, ansanm avèk Papa e ansanm avèk Lespri Sen an. Fò n aksepte rantre nan relasyon sa e dispoze nou pou nou vrèman soumèt ansanm avèk li e soumèt a direksyon sa ke li menm li bay la. Paske konsa nou va vrèman eksperimante pè sa lè gen pwoblèm yo. Nou va vrèman eksperimante oryantasyon sa nan tout ti detay nan lavi nou. Nou va vrèman eksperimante pwoteksyon sa ke li menm li bay la. E nou va vrèman eksperimante tout pwovidans sa ke li genyen pou nou menm nan. Se konsa n ap resi di Senyè nou an, li menm li, n ap eksperimante ke vrèman Senyè nou an, li ansanm avèk nou chak jou e ke li p ap janm abandone nou. Senyè an ansanm avèk nou chak jou e li p ap janm abandone nou. Ke aswè a, priyè prensipal nou vrèman va sa, pou nou rete lakay Senyè a, menm jan David t ap di li nan dènye vèsè a, kote ke li di, Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Ke sa se va priyè nou, e se yon priyè ke nou va fè entansyonèlman, kote ke nou va vle rete lakay Senyè a pou tout tan, tout tan. Pa sèlman lè nou sèlman vini la, men lè nou lakay nou, pèmèt ke nou va rann nou kont ke nou lakay Senyè a. Paske nou se tanp Senyè a. Sa vle di nou lakay li, kèlkeswa sa n ap pase, nou lakay Senyè a. E di moman ke nou te aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè nou, nou lakay li etènèlman. E pa gen anyen ki kapab retire nou nan men Jezi, paske brebi yo, se li menm ki gen kontwòl yo. E pa gen anyen ki kapab rache brebi sa yo nan men l, paske li se yon bon bèje. Paske li se yon bon bèje. Alelouya. Se te mesaj mwen pou nou menm aswè a. Rete avèk prezans Bondye. Amèn. Oh Cristo, oh Cristo, tu presencia es el cielo para mí. Oh Cristo, oh Cristo, tu presencia es el cielo para mí. Nou di Bondye mèsi pou si bo mesaj sa ke li te voye pou nou. E mwen espere ke Sentespri Bondye edifye nou atravè mesaj sa. Jis avan nou kanpe pou nou priye, si gen nan nou ki te vini avèk yon kè ki lou, yon kè ki gen anpil fado, nou santi, dèfwa nou santi nou pa kapab. Men m vle di nou aswè a ke remèt tout bay Bondye, paske se Bondye ki gen solisyon pou tout bagay. E si ou menm ou vin la, ou pa rekonèt Bondye, oubyen ou te anndan legliz, men ou santi relasyon pa kòrèk a Bondye, li pa janm twò ta, ou ka toujou reprann plas ou avèk Bondye. Menm jan mizik sa ki di, Entends-tu, Jésus t'appelle, viens au pécheur, il t'attend. Menm si ou ka wont pou pase devan, men fè priyè sa nan kè w, paske Bondye ap tande e Bondye renmen w e li vle sove w. N ap mete nou debou pou nou fè priyè final. Adorable Père, Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki se Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. Nou di w mèsi, nou di w mèsi pou jounen an ou te fè nou pase an byen. Nou di w mèsi pou si bon sèvis sa ke nou te genyen. Nou di w mèsi pou adorasyon ki te fèt, pou lekti pawòl ou ki te fèt, e pou mesaj ou ki te preche. Men nou rive nan moman pou nou ale lakay nou. Nou mande w, chè Senyè, ou va akonpaye nou, menm jan nou te vini, ou va fè nou retounen an byen, e ou va fè nou pase nwit lan an byen. Nou di w mèsi pou jounen an, ou fè nou pase li an byen. Paske gen moun ki wè l, men ki pa wè finisman, men ou menm ou fè nou la toujou. Tanpri, Dieu d'amour, nou prale sòti, nou mande w va akonpaye nou, e ke Sentespri w va rete avèk nou, non sèlman pou aswè a, men pou tout tan gen tan. Amèn.